Bonswa. Ok, èske se premye patisipasyon w nan Jounen Mondyal Teyat? Wi, se premye patisipasyon m. Ki enpresyon w de aktivite sa a? Kijan w viv li? Ok, se yon bèl aktivite, m renmen l, ke y ap pwomot teyat la ann Ayiti, ke menm si anpil moun ki poko konnen l, ki pran l pou bagay baba, men m renmen sa Teyat Nasyonal ap fè ansanm avèk ti jèn yo. E espektak sa, Mon ami Pierrot, ke m renmen reyalite y ap pwojte nan Mon ami Pierrot an. M renmen reyalite ayisyèn nan. Ok. Èske ou gen yon ide de ekspozisyon atistik lan? Non. M poko gen ide de li, paske m vini an reta, m poko gade vrèman. Ok. Men m renmen aktivite a. Ok, yon mesaj pou fè jèn yo patisipe menm jan avè w nan aktivite sa a. Mwen ankouraje, mwen anvi di yo ke si yo ap di yo de teyat la, se pa sa l ye vrèman. Se eseye vin wè nan Teyat Nasyonal, eseye pale avèk ene yo, l ap gen lòt ide de teyat la. Pa ide baba sa yo te yo fè yo konprann ke teyat la pa anyen, teyat se yon komedyen w ap mouri pòv, se pa sa. Se vini pale a ene yo, ap pran lòt imaj de teyat la. Ok. Daprè ou menm, teyat se yon art? Wi, byen si, se yon art. Enben dakò. Enben dakò, mèsi madam. Non w se? Lucas. Lucas kisa? Jemima Katiana Luc. Mes amis m'appellent Lucas. Enben dakò. Mèsi bokou. Dakò, mèsi.